Pa kite lavi fè w kwè ou pa ka rive. Wi li difisil. Wi pafwa ou fatige. Men sonje sa, chak gwo moun ou wè jodi a te konn pase nan menm doulè a. Ou pa bezwen prese. Ou pa bezwen konpare tèt ou ak pèsonn. Sa ou bezwen se kontinye mache. Menm lè pa gen moun k ap bat bwavo pou ou, gen yon jou ou pral tonbe, men leve ankò. Gen moun ki p ap kwè nan ou, men kwè nan tèt ou. Paske rèv ou pa mouri, li jis ap tann ou pran yon desizyon pou ou pa abandone. Jodi a, se pa yon jou pou bay vag, men pito se yon jou pou pwouve tèt ou ke ou ka fè l, ou kapab.